Nou prale nan departeman de l'Artibonite. Lapolis Nasyonal Dayiti arete 3 bandi, daprè sa li di, nan baz Gran Grif. Sa vyen ak yon bandi ki sòti nan baz Vitelòm, se dan l'Artibonite. Selon Dorisca ak frè li, Lisage Dorisca, yo jwenn arestasyon yo nan vil Senmak aprè yon tantativ kidnaping popilasyon an te dejwe nan zòn Jan Deni sou yon machin ki t ap pran direksyon Sen Michèl. Florestal Rigenson alyas Izi jwenn arestasyon l nan Ti Rivyè Latibonit ak yon zam ilegal aprè sèvis ransèyman Sen Mak te idantifye li kòm yon manm baz Gran Grif ki nan Savyen. Carly Douce jwenn arestasyon l li menm nan vil Senmak aprè sèvis ransèyman departemantal de l'Artibonite ki deplwaye nan Senmak te idantifye l kòm manm gang Vitelòm k ap pwofite ransone moun pandan pasaj li nan Ba Latibonit pou peryòd fèt la. 4 bandi sa yo deja ap reponn kesyon SDPJ nan Senmak. Direksyon departemantal de l'Artibonite pwofite okazyon an pou swete tout popilasyon Latibonit lan yon bon lane nan tèt ansanm, lapè, respè ak byen moun. Bon, se 4 mesye sa yo menm lapolis mete men sou yo pou kwè l ye la a. Mesye sa yo ap respire yon lòt kote. Tande byen, genyen plizyè endividi lapolis pran nan Petyonvil. Sa se dosye k ap fè aktyalite. Pandan yo arete sitwayen sa yo, les gens qui sont là pour dénoncer, ebyen yo kouri poste. Poste pou di, ekoute, ben, ces gens là ki nan men nou, ils sont très très dangereux. Kenbe yo tight. E tousuit aprè, lapolis li menm, li ta pral poste foto moun sa yo. Felisitasyon lapolis paske m gen enpresyon ke foto ki te konn fèt lontan yo, ben, imaj yo te parèt yon ti jan granulez. Men pou kouwè li la, m ta kapab di, sanble kowòdinasyon près polis la, sanble gen yon iPhone nan men l kounye a. Bon travay, mesye. Ebyen, fò n di ke genyen 5 endividi ki fè pati gang 257. Ou menm k ap pwononse l pa di 257 paske gen virgil dèyè yo. Dakò? 257 ki ap opere nan Mòn Laza, yo apreyande nan dat premye janvye 2023 a nan Petyonvil. Non moun sa yo se Widano Lester, Estiven Alix, Romeus Thierry, Max Dany, Emmanuel Tilin, epi genyen Durosier Kimberly. Lapolis nasyonal ki li menm prezan nan lari nan okazyon festivite nouvèl an, konte sou kolaborasyon popilasyon an yon mannyè pou kapab prevni epi tou reprime tout fòm enfraksyon ki vize frajilize tout moun. Bon, fò n di byen ke nan moun yo arete yo, gen yon sèten de ti chèf. Ba wi, ti chèf anpil moun konnen l, il y a certaines personnes qui prétendent être artistes et pourtant dèyè, m ta kapab di, tit sila a gen anpil bagay k ap maniganse. Se sa k fè w wè, se arestasyon m ta kapab di ki fè eko dan la repiblik. Anpil moun ap pale de sa. Ey, baz 257 gen moun sa yo ladan l? Tèt chaje. Ebyen, pou kouwè l ye la a, moun sa yo nan men lapolis, y ap reponn kesyon. Ayisyen toujou gen dosye w. Ayisyen se prèske ameriken. Tande byen wi. Ou wè tout nèg ki nan dwòg isi, ameriken konn dosye yo byen, l kite yo ap kale kò yo, bagay sa yo. Ou wè jou yo arete youn vap, w ap wè ki dosye k te genyen. Y ap di, a, apa misye te nan dwòg, apa misye te nan sa k pa sa, apa misye te nan lòbèy. Lè m ap gade sou foto moun yo arete yo, genyen yon ti demwazèl. M pa konnen si se yon grèf ki nan tèt li oubyen se yon lens. Epi ti demwazèl sa a, touswit, ou pral tande nèg ap pale la a bagay, nèg ap di w, a bon, li sou Instagram. Lè m al gade sou kont Facebook li, alò kont YouTube li, m pa wè ankenn videyo. Enben, se yon gwo bout atis, paske se yon enfliyansez. Deja gen yon videyo ki parèt viral sou li. Yon videyo kote ke li avèk yon ti kilòt sou li, epi yon ti soutyen, epi l ap defile. Ti demwazèl la al tounen yon vètè. Men tande byen, èske l gentan nan gwoup gang nan? Sa se kesyon pou n poze paske nou menm nou pa ka kouri akize ke li nan gwoup gang nan. Men sa pou konnen, nèg yo tèlman gen lespri jounen jodi a, gwoup gang yo toujou genyen de fanm ladan yo, m ta kapab di, ki pou pèmèt ke nèg yo ap gade nan lari an pou yo konvwate yo. Èske w konprann? Paske gen de fi k ap mache nan lari, jounen jodi a la, imedyatman ou wè yo, epi se kòmsi m ta kapab di, se mayi y ap simen atè pou zwezo. Sa vle di ou wè yo, ou kotwaye yo, nou pale, nou kapab pran randevou, sa w tande a la, pandan l pral avè w yon kote, baw yo kidnape nou tou de. Waw! Pwoblèm! Yo kidnape w ansanm ak mennaj ou, pa vre? Epi sa w tande a la, Mennaj la on kote, ou on kote. Ba w, mennaj la lage, epi ou menm se ou k ap peye ranson. Èske nou konprann? Enfliyansez sou Instagram, li kapab fè pati de yon gwoup gang. Men sa ka rive tou l pa anyen. Èske nou konprann? Paske mwen m p ap kouri al di ke, ebyen, demwazèl sa a, li nan bagay yo. Men, pa bliye m di nou ke gang yo gen anpil fi kounya ladan yo. Y ap mache nan lari, y ap kotwaye gason, convoitise de la chair, ou menm, la chair est faible, epi sa w tande a la a, humm, ou pran nan mayi, epi zen koke nan gagann ou. Faites attention. Videyo l gentan viral sou rezo sosyo, tout moun gentan al nan kont Instagram ni, kou yo arete l la, se lè sa a, ebyen tout videyo te gentan ap pran lari, y ap montre kòman l ap fè striptiz, hein, tèt chaje wi mezanmi, ayisyen, pwoblèm. Bon! Etchema la gen pwoblèm ladann wi la. Paske baz 2 5 7 e baz ki gen anpil atis wi. 2 5 7 se m panse ke lapolis te dwe mennen ankèt sou baz la depi lontan paske yo ta fè m konprann ke gen nèg ki nan baz la imedyatman w al fè pwogram nan Petyonvil ben fòk ou peye. Yo ta menm akize nèg sa yo kòm kwa se yo menm ki t al kraze yon pwogram anlè a. E yo ta menm fè konprann ke gen youn nan pitit ansyen prezidan Michel Martelly se ta pwòch youn nan nèg nan baz sa yo. Se sa k fè w wè gen nèg ki moute sou rezo a la k ap denonse pou di ke ebyen Olivier Martelly ta sanble ap fè demach pou kapab lage youn nan nèg yo. Bon, tèt chaje. Antouka nou menm n ap swiv kote sa pral rive. Dosye Tony Mix! Tony Mix! Èske Tony Mix lach? Èske Tony Mix bay manti? Yon ansanm de kesyon m pral debat avè nou. Lè m ap tande Tony Mix m anvi bay Fresh rezon. Paske lè yon nèg w ap viv nan peyi Dayiti, lè yo rele w ou pa ale, aksepte ke yo pral poze w kesyon. Bon wi. Yo rele w ou pa ale, aksepte ke yo pral poze w kesyon. Izo rele w ou pa vini, ou gen pou reponn kesyon. Ti Lapli rele w ou pa vini, ou gen pou reponn kesyon. Lòt nèg rele w pou al jwe pou yo ou pa vini, a, to ou ta, w ap gen pou reponn kesyon. E gon bagay pou konprann, pa bandi yo. Menm lè w wè yo pa byen papa, yo konn dèfwa pale wi. On bandi konn gon pwoblèm ak yon moun, epi moun nan al refijye nan baz enmi an, epi l rele enmi an, l di, a m gon grenn nèg lakay ou la, fò ta manje l mwen wi. Pandan yo nan gè a wi. Konprann sa byen wi. Sa son reyalite mwen m viv e m konnen. Pa egzanp lè m pran egzanp ti ougan. Ti ougan te gon seri de sòlda ansanm avèk li. Lè Gabriel rele l, Gabriel nan Bouklin. Bon ban m pran egzanp yon sòlda ki rele Richard. Li di ti ougan, a fò ta ban m ti grenn sa a wi. E tankou se yon fanm nèg la wè epi l renmen li di, fò ta ban m ti grenn sa a wi, fò ta touye l pote ban mwen wi, oubyen pote l ban mwen vivan. Ti ougan di, enben frè m, si w ka vin pran l, vin pran l. Se nèg ki pa janm likide sòlda l. Li di si w ka vin pran l, vin pran l. E sa k fè w wè, Iska te gen anpil pwoblèm paske li pa t kapab rive manevre ti ougan jan pou l te manevre l lan. Donk ou pa wè kounye a kòman bagay yo ye? Ah ben, il a la main sur la manœuvre. Bon, ok, pou m di nou byen koze Tony Mix lan, te kapab gen presyon. Alò fò m di nou ke nan ka Tony Mix lan, pa t gen presyon. Mwen m mennen ankèt mwen. Paske on jounalis, ou sipoze yon bon anketè. Mennen ankèt mwen, mwen pa t genyen ankenn presyon ki egzèse sou Tony Mix. Par le simple fait que Tony Mix ka ap chache pou sekirite l garanti, Tony Mix te aksepte pou l al jwe nan vilaj la e kloz la li te fèt depi mwa oktòb. Depi nan mwa oktòb Tony Mix te aksepte pou l al jwe. Cette histoire d'appel téléphonique à 2 heures du matin, il n'en est pas question. Paske te gentan gen yon akò. Sèl sa pou Tony Mix te di nan live li an. M dakò m t al jwe. M jwe pou Izo. Paske m ap pase chak jou nan Matisan. Eske nou konprann? Si misye te vini avèk sa kòm prèv pou dire ke, ekoute, gon sèl fason pou m pa t jwe pou Izo se kite peyi a. Men lè nèg la rele w pou al jwe pou li, ou pa al jwe. Bon m pral di nou yon bagay. Eske nou konnen? Men, ban m di w, avan m di sa, Tony Mix m gen pwoblèm. Lè w di ou pa t konnen, patati patata, tankou jan Jimmy Danger di an, enben se kòmsi w te kab rive nan vilaj la tou, ou bay Izo yon souflèt. E sa pou te fè. Ou pa konprann non. Bon, tande byen. Nou tande sa m di nou an? Tony te gen pou l te al jwe. Li konnen nouvèl la depi mwa oktòb. Dayè te gon flayèz. M kwè te gon flayèz nèg yo te mete deyò, men ki pa t gen non DJ yo. Epi ki pa t al jwenn gwo medya yo tou. Tout a été planifié. Kounye a la, men sa pou n konprann. Men sa k parèt danjre. Ou wè aprè Tony Mix fin fè deklarasyon sa a, èske nou konnen Tony Mix al pase nan Matisan? Pandan Tony Mix pase nan Matisan, mwen m di nou m gen dwòn mwen atè a. Lè Tony Mix ap pase nan Matisan, sòlda Izo yo ki nan Matisan wè Tony Mix ap pase. Paske yo konn machin nan. E fò m di w byen, ou wè nan kesyon bandi, fòk ou fè trè atansyon avèk bandi. Ou wè Tony Mix di w li konn ap pase nan Matisan, nèg yo ap rele l, ba l respè, yo wè l sou gwo bout Prado, patati patata. Ebyen Tony fò m di w, nan moman w t ap pase nan Matisan aprè w fin fè deklarasyon sa a, ou manke mouri. Ou manke tonbe Tony. Ou konn sa k fè w manke tonbe brother? Hum! Lè w wè w ap pase a, nèg yo wè w, yo rele Izo. Ou tande brother? Yo rele Izo yo di, men Tony Mix ap pase la. Men ti limena a ap pase la. Kisa pou nou fè avè l chèf? Sòlda sa pral gen pwoblèm wi. Paske Izo ka konprann se sòlda sa ki banm enfòmasyon. E poutan, se pa vre. Epi, Izo di sòlda yo, mesye, bay Tony Mix vag, li pa konn sa l ap fè a. Nou pa nan dosye Tony Mix lan pou kwè li la. Nou met dosye a atè. Tony Mix ou te ka mouri aprè ou fin fè deklarasyon sa. Donk, li te pi bon pou w pa t pale. Ou te aksepte kritik ou, epi tout bagay fini. Oubyen ou fè yon live ou di bon ok, m al jwe pou Izo, nou konnen konjonkti peyi a, nou konnen kijan sa ye. Paske, gon bagay pou w konprann wi, Tony Mix. M pral eksplike w byen. Jounen jodi a ou cho. Men ou konnen an Ayiti se yon dosye k antre yon lòt. M p ap defann ankenn nèg, men m ap eksplike w yon reyalite. Sa ka rive yo koupe viza w. Paske w t al jwe pou yon chèf de gang. Men, pandan w t ap pase Matisan tou, ou pa t al jwe pou Izo, epi nèg yo fè tèt ou. Ou mouri. Donk, ou mouri pou de tou je w. Menm moun sa yo jounen jodi a la k ap joure w la, yo te kapab di, a, pito w t al jwe pou Izo wi. Aprè sa w ta kite peyi a. Ou pa konprann non. Tande byen, sa ka rive anpil vwa leve, yo fè koupe viza w. Men, Tony, menm moun sa a k ap koupe viza w la brother, se lakay yo wi anpil zam soti. Se lakay yo wi anpil minisyon soti. Menm moun sa yo wè k ap bay sanksyon jounen jodi a la, si moun sa yo te vle ede n on batay kont bandi, kont Izo, kont Ti Lapli, kont Je 9, kont Je Pèp, kont Kanaran, kont Vitelòm, kont Lanmò 100 jou, ebyen se menm moun sa yo, yo te kapab ede nou fè sa. Yo te kapab koupe tout koulwa bal k ap antre nan peyi Dayiti. Gen anpil zam k ap vini, ou wè nèg Ti Lapli yo te pran yon zam la, lè yo potko fè lapè ak Kris la, yo di zam sa se Ozetazini l sòti wi, Ameriken, atansyon pran fòm kò w. Ebyen sa w ap di la. Ay mesye bagay yo rèd. Bagay yo rèd. Tande, sa vle di wè menm moun sa yo ki pral bay sanksyon, ebyen se yo menm ki alabaz yon seri de pwoblèm paske yo konnen si pwoblèm nan rezoud, n ap viv twò byen.